kòman nou ye? Se zanmi nou TLVTube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se TLVTube. Mes amours, jodi a nou vin pale w de ou menm ki genyen fibwom, ou menm ki genyen kis, ou menm ki gen myòm. Myòm nan kisa ke li ye? Se yon mas ki leve andedan ou, ki tankou fibwom men ki pa fibwom paske li gen diferans antre fibwom e li menm. Ou sipoze bagay sa pou retire l andedan w toutotan ke w ap viv pou l pa andedan w. Menm jan ou sipoze retire fibwòm ki andedan w lan, menm jan ou sipoze detwi kis ki andedan w lan. Kijan ou ka detwi maladi sa yo natirèlman san ke ou pa opere? Mes amours, kèlkeswa boul ki ta leve andedan w, depi nou ba w remèd sa, ebyen ou sipoze jwenn tretman. Ebyen zanmi m yo, myòm nan, li fè moun nan mal anpil, w ap santi ke ou gen doulè, w ap santi ke anba vant ou rèd, w ap santi kote ke li ye a, pozisyone an, w ap santi ke ou anòmal, w ap santi ke li fè vant ou lou, ebyen se konsa li ye. Fibwòm nan, jan ke yo di l lan, ebyen w ap santi ke fibwòm nan ba w pwoblèm, w ap santi ke l ap danse nan vant ou tankou se timoun. Gen moun kòmsi lè fibwòm nan ap danse, li toujou panse ke se ansent li ansent. Kis lan, kisa ke li ye? Ou ka gade kis lan li menm, li enpeche ke ou gen règ ou. Menm jan avèk sa yo tou, li ka enpeche ou gen règ ou. Ou ka panse ke se règ ou ki pa vini mwa sa ou ansent, epi se kis lan ki pèmèt sa. Ou ka panse d'autres bagay, se kis lan ki pèmèt sa ki fè règ ou pa vini. Ebyen se sa ke yo menm yo vini pou yo fè, paske maladi sa yo lè yo vin antre nan ou, ebyen yo vini pou yo degrade tout sa ki nan ou kòmsi pou yo vire yo tèt anba. Si yo te konn vini, yo p ap vini, si yo te pa t konn vini, y ap vini. Se konsa ke maladi sa yo menm yo fè. Mes amours, nou pote yon trètman ki vrèman natirèl e ki vrèman sur pou maladi sa ki rele fibwòm nan avèk myòm nan, avèk kis lan. Sitou anpil fanm ayisyèn, pa bliye maladi sa yo se plis fi nwa yo ke yo atake. Anpil fanm ayisyèn se maladi sa yo ke y ap soufri. Si w ale nan yon lopital kòmsi yon jinekològ, w ap jwenn anpil fi nwa dekouvri ke, anpil fi nwa yo dekouvri ke ki genyen kis, ki genyen fibwòm. 90 pousan fi nwa, w ap wè al lopital yo wè yo gen kis avèk fibwòm oubyen myòm nan. Mes amours, maladi sa yo son maladi ki ka fonn ke yo ye, men fòk ou pran bonè avèk yo pou pa rive nan stad operasyon. Pa bliye gen moun ki pako gen pitit mezanmi, fibwòm nan konn tèlman gwo fòk yo retire matris yo, pa gen le chwa, paske jan fibwòm nan ye a, li tèlman kole avèk kòl matris, li tèlman kole avèk matris la, pa gen posiblite kòmsi pou operasyon fèt pou yo retire fibwòm nan sèl, pou yo kite matris la. Ou menm ki pa t ko gen pitit, wè kisa ki rive? Ebyen mes amours, mwen konseye w fè remèd sa ki ap vrèman bon pou ou. Premyèman, sa ke w ap bezwen nan remèd la, ki se kle, pa bliye sa ditou ki se timerik, sa ki rele safran an, pa bliye l, oubyen curcuma a. Nou tande mwen, pa bliye l nan remèd la. Dezyèm bagay ke n ap bezwen, w ap bezwen jenjanm lan. Pa bliye safran ke nou di w lan. Safran la pou l fonn nenpòt boul ki andedan w. Safran la pou l fonn nenpòt boul. E sa k fè yo toujou di nou, mwen menm nan THV Tube nou toujou di nou konsa pa bwè safran si w bezwen yon pitit, si w bezwen ansent, paske safran ap enpeche ke ou ansent, l ap enpeche ke ou tonbe ansent. Yon moun ki pa bezwen ansent lè l pral fè sèks, e sa k fè nou toujou di w ou ka bwè yon ti te safran oubyen ou ka bouyi safran pou bwè, l ap enpeche ke boul san fòme andedan w. Ok zanmi m yo, se sa k fè nou di w pa bliye safran ladan l. Dezyèm bagay nou di w ki se jenjanm lan, pa bliye jenjanm li la pou l dezenflame tout sa ki anfle andedan w. Jenjanm lan li vrèman bon, jenjanm nan li vrèman vrèman se yon bagay ki vrèman bon pou kò ou lè ou pran l. Ou menm ki fè timoun, ki ta renmen kòmsi pou anndan w rete byen nòmal san yon bagay pa anfle anndan l, san kòl matris ou pa gen anyen ki anfle, mwen konseye ou fè remèd sa paske l ap vrèman bon pou ou paske jenjanm nan li menm l ap enpeche tout sa ki anfle pou yo dezanfle andedan w. Lòt bagay w ap bezwen, w ap bezwen sitwon. Sitwon an cheri m yo, li pa lòt ke ki genyen vitamin C. Sitwon gen anpil vitamin C. Se sa k fè nou konseye w pou mete sitwon ladan l nan remèd sa ki ap vrèman bon pou ou. Pandan w ap fè remèd la, w ap dezanfle, w ap kòmsi fonn boul, men w ap pran vitamin C tou ki ap vrèman bon pou ou, k ap ede w avèk sistèm ou, k ap monte sistèm ou. Lòt bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon tas siwo myèl. Tas siwo myèl la se yon bagay ki vrèman bon. Tas siwo myèl. Ke jan ke nou di w lan cheri m yo, w ap bezwen sitwon an. Sitwon an ki gen anpil vitamin C ladan l. Kisa ke w ap bezwen ankò? Ebyen mes amours, w ap bezwen siwo myèl la jan ke nou te di w la, siwo myèl la ki vrèman bon. Ebyen w ap bezwen demi tas siwo myèl. Demi tas siwo myèl la cheri m yo, ebyen se nan remèd sa ke ou pral mete li. W ap bezwen demi tas wiski. Whatever wiski a, w ap bezwen demi tas wiski. Silvouplè, se a wiski pou fè li. Paske moun nou bay li yo, se a wiski yo fè li, yo jwenn rezilta. Mwen konseye w pou fè l avèk wiski. Nou pa voye w fè l avèk kleren blanch, nou pa voye w fè l avèk lòt kleren. Silvouplè fè l avèk wiski, nenpòt wiski a. Men depi se wiski ke li ye fè l avèk li. Paske tout sa nou eseye a se avèk wiski ke nou eseye li ye, avè l nou bay moun yo, se sa k fè nou di w pou fè l avèk wiski a cheri m yo, mes amours. Ebyen w ap pran yo, w ap pran jenjanm lan, w ap lave li, w ap mete l nan yon blender, w ap pran timerik la oubyen safran an, oubyen curcuma an, w ap mete l nan yon blender. Kèlkeswa li an poud ou an gren, safran an li ap vrèman bon, men jenjanm lan pran jenjanm nan an gren an ki ap bon pou ou. Aprè sa, kòmsi jenjanm an pat jenjanm. Aprè sa, w ap pran sitwon an, ji sitwon an w ap pran, w ap pire sitwon an, w ap ajoute ladan li. Lè fini w ap vide demi tas siwo myèl ou a nan blender a. Aprè sa, w ap vide demi tas wiski w lan nan blender a. Mezanmi, aprè sa, mache blender cheri m yo. Lè w fin mache blender ou mes amours, kounyè a, kisa w ap fè? W ap pran li, w ap vide l nan yon tas. Lè w fin vide l nan yon tas, mwen konseye w bwè remèd sa ajen avan ke ou poko manje. Pandan w pral desann kabann ou, pou yo fè remèd sa pou ou, oubyen ou menm ou gentan al fè li, epi pou w bwè l avan ou poko pran anyen, pa met anyen nan bouch ou. Pran 45 minit avan ke ou manje. Pa bliye l gen wiski a, li ka fè w kòmsi w yon ti jan ti soule. Ou ka soule, fè w kouche, li pap fè w anyen, li pap deranje w, li pap bagay ou, sof ke li ka ba w yon ti malèz kòmsi pou wiski an ki ladann nan ki sou alkòl, sitou si w pat konn bwè alkòl. Fè yon ti kouche, gentan prepare ti manje w tou pou manje aprè sa mes amours. Li ap vrèman vrèman bon pou ou. Mwen konseye nou chak ki gen maladi sa fè remèd sa, li ap bon pou ou. E l ap vrèman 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 nòmal pou ou menm ki ap fè remèd sa, lè ou gen myòm nan, li ap vrèman bon pou ou. Ebyen, aprè w fin bwè remèd sa cheri m yo, sa nou di w lan se sa ke ou ka santi, li pap deranje w, li pap fè w anyen, li pa ka tiye w, li pa ka fè w anyen, wiski pa ka tiye w. Ou tande sa ke m di an, li ka fè w fè yon ti soule tou piti, fè yon ti kouche. Men remèd sa cheri m yo, mwen konseye w pou fè remèd sa pandan 22 jou. 22 jou ke w ap fè remèd sa l ap bon pou ou. Pandan 22 jou lan cheri m yo, fè li, bwè l pandan 22 jou, men fè li 3 fwa pa semèn, pa fè l chak jou. Fè l 3 fwa pa semèn. Poukisa? Se paske li gen alkòl la ladan l, pou alkòl la, li menm ou menm ki pa konn bwè alkòl, pou alkòl la li pa deranje w. Men yon moun ki konn sa k rele bwè alkòl, ou ka fè l pou rive 22 jou an chak jou. Nou konprann sa ke m di a, men yon moun ki pa konn bwè alkòl, fè li sote jou pou ka fè li, men fè l pandan 22 jou, bwè l pandan 22 jou, li ap vrèman bon pou ou, li ap vrèman bon pou maladi sa a ki se kis fibwòm myòm nan. Pa bliye maladi kis lan, ebyen zanmi m yo, tout kò moun pa reyaji menm jan, gen moun nou bay yon lòt remèd, remèd la li fè efè. Konsa tou gen moun nou bay remèd sa li fè efè. Konsa tou gen yon lòt moun ki ka ba w yon lòt remèd, ou wè li fè efè. Chak moun pa menm moun cheri m yo. Tout moun pa menm moun, chak moun gen yon kò diferan. Gen moun kò yo di, gen moun kò yo li pi kòmsi nayif pou kòmsi yon remèd mache nan li. E pa tout moun kòmsi w ap gade w ap di remèd sa bon pou entèl, li ka bon pou mwen. Men konsa tou li ka bon pou entèl, li bon pou ou tou. Se sa k fè nou pot presizyon sa, nou di w sa. Men si w fè remèd sa, ou wè ke li pa pote lòt chanjman lakay ou, pou kisa, pou fibwòm sa, pou myòm sa ou genyen an, ebyen mes amours, w ap kontinye fè l, kontinye fè l, paske l ap pot chanjman kanmenm, paske l ap geri w. Remèd sa a, li pa la pou anyen, li la pou l manje, pou l fonn kis yo avèk fibwòm ke ou genyen, avèk myòm ke ou genyen an. Mezanmi, pa al pran kouto mete sou nou san ke nou pa konsilte medsen fèy, san ke nou pa konsilte remèd fèy yo, padon. Si nou pa konsilte remèd fèy yo, cheri m yo, Kisa k ap montre nou? Pa bliye, jan m toujou di nan videyo yo, m toujou di sa. Bondye di, itilize fwi yo pou nou manje, itilize plant lan, itilize fèy yo pou nou trete tèt nou. Si Bondye di nou sa, m pa kwè l bezwen di nou anyen ankò, paske non sèlman li di nou li prale l ap vin chèche nou, tout moun konnen sa li prale l ap vin chèche nou, men sa fò w konnen l tou. Itilize fwi yo, toujou manje fwi ki ap bon pou ou, le maten manje fwi k ap bon pou ou, manje ti pòm. Ou menm ki gen myòm, ki gen fibwòm nan, e pa eseye manje pate chak maten, manje ti pòm, manje ti fig, ki ap vrèman, vrèman bon pou ou, k ap vrèman bon pou sante w, mes amours. Paske fig lan li menm, li se yon bagay ki vrèman bon pou ou, pòm nan se yon bagay ki vrèman bon pou ou. Eseye pa manje vyann kochon, eseye pa manje grès, la kochon, bagay sa yo. Eseye pa manje griyo chak jou. Eseye pa manje vyann wouj yo. Mezanmi chak jou, pa manje yo pou nou silvouplè chak jou. L ap bon pou ou, l ap bon pou sante w paske non sèlman si w ap plede manje vyann wouj, w ap plede manje vyann an swa, ou manje vyann, ou manje vyann, kòman w ta fè pa gen grès k al kache yon kote pou fòme myòm, pou fè kis, pou fè fibwòm? Se grès bagay sa yo ye andedan w ki al bagay sa yo, sitou ak vye bagay ke n ap manje deja ki deja pa bon pou sante nou. Vye salami yo, n ap manje l chak jou, hotdog yo, n ap manje l chak jou. Ebyen li se yon pwoblèm pou nou. Eseye pa manje yo pou nou. Manje ti fwi nou, ti pòm nou, ti melon. Manje yo pou nou silvouplè mes amours. Tanpri zanmi m yo fè sa pou nou silvouplè. Pataje videyo a, like, abòne, kite kòmantè, kite ti grenn like la pou nou. Gade, fè tèt. Epi like la cheri m yo. M konnen nou renmen m anpil. Nou renmen pèsonaj la e nou renmen lè nou pote remèd yo pou nou. Sèl fason nou ka kòmsi ankouraje m pou m toujou pote videyo pou nou. Pou m toujou la avèk nou zanmi m yo. Se fè m wè nou kontan, m pa bezwen anyen ankò, se fè m wè nou kontan, jan nou kontan an se ti grenn like la ki ap montre m ke nou kontan avèk pataj yo, pataje videyo pou nou, tanpri zanmi m yo mes amours. Se te zanmi nou THV Tube, bye bye, a la prochèn pou yon lòt videyo.